man. Mwen pa konprann sa k ap pase a la menm non. Mwen pa konprann sa k ap pase a menm. So, gad. M gen nenpòt 3 semèn yon kote men m pa gen fanmi, m pa gen fanmi. Èske m pa gen fanmi? Bagay kyèt. Moun yo pa pase, yo pa ban mwen anyen bagay. Kyèt, m ap jere sa wi, m ap jere sa. M pral pale avèk kòmandan la pou m jere sa paske m pa ka rete fè anpil tan anndan la. Li pa bon pou mwen, li pa bon pou mwen. Rete anndan la, kyèt, dewa m fè bras mwen nòmal, bagay. Koulè sa e sèl mwen ka gen. Si nèg jwenn li nan peyi a m peye w. Los, sa k gen la menm? Pa wè non frè, a k gen? M pa gen kontwòl ou menm, Los. Los, kite m di w ti bagay non, Los. O sèl gon baz ki rele baz nouvo nèf. Ou pa konn kote baz sa men baz. Pil medam ki nan baz sa baz. Ba, nouvo nèf. E youn nan fanm sa yo m renmen ladan non fanm ki rele Jessica. Mwen te panse anpil nèg eske manzè pa nan baz la ou pa konn kot baz la ye. Monchè, vire anba pou mwen. Bon isi a la. M mèt vire la m ap jwenn medam yo pa vre? Monchè, gade la, si pa wè a goch w ap pral dwat, men vire nan A di ou vle di m pou m al la avan pa vre? Gad la avan ou Si m al nan baz la m pa jwenn yo la m pral la men baz la rele baz nouvo nèf. E yo kòmsi yo separe. Pa gen pwoblèm Los. Si m pa gen granmèt. Medam bonswa. Kòman nou ye? Nou anfòm? Byen, madmwazèl Diana. Kote Jessica, madmwazèl Diana? Jessica pa nan baz la la? Non, li pa nan baz. Manzè ak yon baz nouvo li pran. Yon baz ki fenk fèt pa anba. Yo rele Nouvo Nèf. Nouvo Nèf? Ah, ok. Baz la rele Nouvo Nèf. Ah, ah. Monchè, m renmen manzè anpil wi, men. Sa w wè de manzè? M renmen manzè anpil. M pa wè sa w wè nan li. Epi se li m renmen wi. Silvouplè, èske w ka anmède moutre m kot baz la ye? Èske manzè ki enterese m, m ta vle al koze avèk manzè. Se manzè m renmen. Avan nou ta fè fòk ou te ka di m poukisa w renmen l, paske Ah bon, ou konnen, lanmou fè nwa cheri, poutèt m renmen manzè anpil, pa di ke m renmen manzè, lanmou fè nwa. Jessica, se Jessica m renmen, poutèt se li m renmen Diana, fè sa mwen, ki kote baz la ye? Di m. Pi ba, pi ba, pi ba. Ah, la, pa mwen anba. Gade kòman medam yo fache, mesye. Oh! Tout nèg ki pase la medam, se pou manzè y ap pede mande, gade jan nou bèl nan fanmi an, e pou Jessica, Jessica tou lèd, e pou li y ap mande. Pa deba twòp! Bonswa medam. Kòman ou ye? Jessica, m gen lontan m ap chèche w. M love ou anpil. M gen lanmou nan kè m pou ou. Ou wè lanmou tèlman nan kè m pou ou, lanmou anvayi m. Ou gen mari deja? Marye manman Jezi, cheri. Si w pale moun di ou gen mari ou poko gen mari, marye manman Jezi. Ou gen mennaj. Epi jan ou ye? Bon se ou m renmen cheri pou gen mennaj. Kiyès ou renmen? Ou pa renmen? Ki moun ou renmen? Ay fout! Danje pou Brezil. Ti Joel ou renmen? Ou pa renmen? Sa k fè sa menm? Di m byen. E Ti Joel ou renmen? Sa vle di ou mèt ale ou pa renmen? Pa ta vle ou pran nan kou pa konprann non nan Ti Joel. Tout medam bò isi a Ti Joel nèt yo renmen. Ti Joel yo renmen. Bon vwayaj. Jessica ou pa renmen? M ka manyen tèt ou? Non. Pa bay. Epi mesye yo gen mès. Fi a mèt, yo mèt, fi a mèt di l pa renmen yo, yo jis kanpe la, kanpe la bay pwoblèm, bay pwoblèm. E poukisa l pa koze a yon lòt? Se sèl ou menm, se sèl ou menm. E sèl ou menm ki pi bèl? Se doulè a blanchi mesye a. Poukisa e konsa ou pa ta konn se? Kòman ou ye? Anchante Ti Joel. nan Sena, m pa ba w manti. Fòk fè se pandan m ap mennen amò la. M ap kenbe lari a, m ap Sa k pase? Sa k pase? An se nèg sa, avèk pou tout bon jèn jan k pase la, e nèg sa ou t ap mouri pou li a? Epi mwen kraze bal timoun manman. Cheri, m bay timoun m pa panse ke w te ka. Bye bye. Non, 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 vin chita, cheri, vin chita. Epi, m pa ba w manti, panse a mwen, panse a mwen. Mwen m ap tann ou, chak nèg ki pase la, y ap plede koze, koze, koze. Kòman sa? Kòman sa? Epi m ap di m chita la, m ap tann ou. Depi maten. Cheri, pou chita sou plas avèk zanmi w la, e pa konsa pou bay, paske. Ou konnen se ou m ap tann. Ou konnen tèt mwen la e pou ou li ye. Ou konn kè m se pou ou li ye. Shit, cheri, mwen, Ou konnen kè m se pou ou li ye. Depi maten m ap tann ou. Men vre cheri. Yeah. Anben, nou prale lè. Men n ap pran ti tan, n ap pran ti tan. N ap pran ti tan, n ap pran ti tan. Paske m pa sou chalè. Yeah. Men, kisa tout nèg ap tann toujou, cheri? Fon ti kanpe pou mwen, fon ti kanpe. M pa fini men lò chita wi. Ah, m pa menm byen fè. M pa menm byen fè. Ou sezi? Ou sezi, Lòs? Ou pa mande m poukisa, ou poko janm mande m poukisa. Talè, Lòs, talè, kanpe la, kanpe la. Pandan w ap di w sezi a, Lòs, kiyès ki fè modèl cheve sa a pou ou? Se pa lòt ke Bouzen. An Bouzen k fè cheve sa a pou ou? Bouzen sa fò anpil wi. Bouzen fò, bèl desen wi, epi l ekri non w nan tèt ou ankò wi, Lòs. Anben Lòs, ou di m ou sezi, poukisa w sezi a? Pito Jessica. Edo sa mesye. Ou pa konn Ti Joel. Ti Joel. Manzè a Ti Joel, ou pa konn tout ti bòdè. Ou konnen la m konn fè bal la. Ou wè kijan m ye menm. E bon nan zòn nan blòk mwen ye ti sandal mwen nan pye m. Pa konfiske paske lè bagay ou twò konfiske fò w vin sanble ou vin sanble a viktim. Ou jan yo ou deja klase yo. Se pa. A Ti Joel manzè ye pa. A Ti Joel manzè renmen la. Mal koze a manzè wi lòs ou menm lòs ou koze avèk manzè. Black koze avèk manzè. Se avèk Ti Joel manzè retounen renmen. Men Jessica sa pa bon vre mesye. A di Ti Joel li renmen. Shit man. Ou ka fè yon plan papa. Ki plan m ta fè la pou nou ta kenbe Ti Joel man? Yo, banm di. Aah. Konsa map fèl jwe, pa okipe w. Misye renmen fanm twòp. Map pran misye. Jan w di m nan map mare konplo a konsa nap pran. Konsa, wi Alouka Blòk 120 sa. Kote ki gen plezi wè la. Si w bezwen plezi nan Alouka Blòk 120 pou jwenn li. Ou wè sa? Pa bliye non. Bliye ki bò sa? Wè a konplo sa w di m nan. Nap pran Ti Joel kanmenm. Pa pale mwen. Pa okipe w. Pa pale non, map mare konplo a map pran l. Map fè l kite rizèz pou l pa janm koze a fanm nan zòn nan ankò. Respè. My princess. Paske m ap gentan pale, m ap rele w sou telefòn cheri. W ap rele m papi. M ap rele w cheri. Bon pa rele m non. M kwè nan ou cheri. Baby love pou rele m cheri m renmen w wi. M ap rele w bebe. M ap rele w tou wi tande cheri. Te quiero mi amor. Te quiero tu amor. Je t'aime baby. Dakò baby. Ay! M fout pran atò. Nèg sa tèlman koze avèk fanm nan zòn nan depi se fanm ki nan zòn nan. Mwen menm a Lòs ap koze a fanm nan, Lòs ap koze a fanm nan, Black ap koze a fanm nan, Patchouko koze a fanm nan. E a, e tout fanm ki nan zòn nan, Ti Joel pran tout nèt. Ou wè la, m ap fè l koze avèk mwen menm, Bouwizen. M son masisi, m ap pran pòz masisi m pou l renmen avè m. Ti Joel menm, m ap fè sa. Fò m ap fè l sispann kite fanm nan zòn nan pou lòt nèg pran. 120 sa a. Nan Alouka Blòk 120 sa a gen plezi ladan nou. M ap fè Ti Joel pran m pou fanm. L ap. l ap pran masisi pou fanm. Ay pi gwo egzanp nan Repiblik Dominiken. My princess. Ou konnen lari a gen blokis, lari a gen blokis cheri. Ou wè, cheri, e pa machin, e pa machin m te peye cheri. E pa, sa w ap fè konsa cheri? E pa machin m peye non men. Machin vini lari a gen blokis, pa fè sa cheri, pa fè sa. Ou pa renmen m ankò cheri? Ah, bebe, pa fè sa cheri, pa fè sa. Non, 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 m fache avè w. M gon bagay pou m di w. Non, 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 m pa bezwen tande anyen, m fache avè w. M gon bagay pou m di w. Non, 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 m fache avè w. E poukisa bebe, poukisa? Gade, ban m di w, konn son ti bagay m te konn fè lontan, yon ti jwèt, ban m di w yon jwèt. Ou dakò cheri? Sa gen bon. Ou te manke m cheri. Ou te manke m anpil wi. Kòman sa ye? Kòman te pase tout jounen yo? Toujou anfòm, anfòm. Ah, m wè sa cheri, nou anfòm. Nou anfòm, kòman fèt la? Li byen? Byen. M ap viv, m ap viv. Hey! Sa m wè la? M pa konnen cheri. M pa konnen. E manman vanpi sa m wè ki kote w la? E pa Hey! Men nèg Sendomeng e konsa. Se kote di m ou pa t gen madanm. Hey! Jezi Kris pa bay yo. Ou menm tou. Ou menm tou. Hey! Ou menm tou. Sa w te di m? Mari, mari manman Jezi. Hey, hey! Ou pa sis. Mennaj ou, mennaj ou. Kote w te ye moun yo? E fanm nan pa fanm nou la wi baz. Ou wè sa m di w la? N ap trankil nou pa sove. Ou wè sa m di w la? Alèz. Ou ban m nan la menm, nou de prizonye. Kòman w fè bòz la la menm? M bliye bòz la menm, m bliye bòz la, sa nou fè la? Fò w tcheke bòz la menm. Ou wè sa m di w la pase bòz la pi enpòtan menm. Bòz la pi enpòtan wi. Fò nou fè yon fason pou nou jere bòz la. Oh, Lòs. M pran misye wi, Lòs. M pran Di Joël. M pran Di Joël. Kòman bagay la fèt esplike m. Sa se yon egzanp.